Mesdames, Messieurs, bonsoir et bienvenue sur une édition spéciale de Allen TV on the Air. Nou di espesyal paske nou pa dans les studios òdinèman, yon sikonstans byen espesyal fè ke nou gon fason espesyal jodi a n ap prezante w Allen TV on the Air. Jan w konstate l la, sitiyasyon li konplike nan peyi Dayiti avèk des actes de pillage, actes de violence ki depi 3 semèn anvayi peyi a, ke se swa dans les villes de province et dans la capitale. Aprè 2 entèvansyon, premye minis lan pa arive jwenn la bonne formule, bon vokabilè oubyen mo qu'il faut pou kapab pale a popilasyon an e kalme tansyon an. Tansyon an, se ke gen yon sitiyasyon ki trè difisil sur le terrain, la situation de misère, l'inflation galopante, problème d'insécurité, men osi pwoblèm de carburant. En plus du fait ke gen pwoblèm de carburant, jounen jodi a, òganizasyon k ap fè pote kole kont premye minis lan, yo mande depa li. Aprè 2 entèvansyon, chèf gouvènman an pa arive kominike byen avèk popilasyon an e chak lè l pale, li pratikman simen lwil nan dife. Nan dènye entèvansyon ke premye minis lan fè dimanch sot pase la a, li lonje dwèt li sou de sektè ki lye a bandi ki ta kreye sitiyasyon de tansyon ki gen nan Pòtoprens, men osi sitou nan zak kraze brize, piyaj ki fèt sou pwopriyete prive moun avèk magazen. Chèf gouvènman an, li pako vini avèk la bòn fòmil pou l konvenk popilasyon an pou antre lakay li. Okontrè, aprè lentèvansyon di chèf de gouvènman, popilasyon an kontinye ap bare lawout, kontinye ap mete barikad, kontinye ap defye otorite chèf gouvènman defakto a, mesye Ariel Henry. An nou fè yon ti kout je sou diferan aspè de zak sa yo, de aksyon ki poze, men osi e sitou de zak de piyaj ki ankò yon fwa e make peyi a cette nouvelle semaine d'actualité en Haïti. Aba lensekirite, se aba l'absence de carburant, sa nou te ka rele gaz la, n'est-ce pas? Se aba lensekirite alimantè e se la kesyon de la demisyon Ariel Henry. Se pou nou kontinye kondane e deplore e pou nou mande Ariel lage pye l. Mwen mande lapè pou peyi a, lavi chè a twò di. Ariel, kase chay la tòkèt la dèyè e nan men l, nou nan mouda l bout. Nou di, batay nou an p ap kanpe, se yon batay sistemik, paske Core Group vle pou nou depann de li, zansèt nou yo te bay san yo pou te gen bout tè sa. Donk, youn nan moun ki te soti avèk moto, soti avèk kas li, li te tou fè foto avèk moto a. E pou montre ke li menm, l ap byen pase. Donk, byen yo, byen yo, se rantre pran, se rantre pran, menm pòt. La, dechoukay sa a, se nan depo Caritas, Gonayiv. N ap di ke Caritas la tou, li konn la, konn bay manje avèk kèk lekòl. Mezanmi, pataje, pataje, e kontinye pataje. Komin Gonayiv, dechoukay. E sa se yon bonbòn gaz. Mesye yo ki pran, Abòne a paj la pou nou, 1003. Jodi a lave tè a. Antouka. Wilno Casimir. Nou fyè. Moun yo k ap fè koze. Kontinye pataje live lan, pataje l. E pou pèmèt lòt moun wè. E 219 moun gentan monte abò. Moun yo di se Pòtoprens k ap ranse. E Gonayiv, dechoukay. Dechoukay nan Gonayiv. Se Pòtoprens k ap ranse, men se Gonayiv ki gen bagay. Pataje. Anpil pano. N ap di se pa kounye a pano ap soti. Gonayiv kanpe pou de bon, madam, mesye. Donk, Gonayiv kanpe la. Mesye yo ki soti menm avèk pano. Sa yo ka soti, n ap di ke zanmi entènot, pa gon moun ki antre soti men vid. Sof moun nan pa gen men. Moun ki antre ki soti men vid. Sof moun nan pa ta gen men. Tout moun ki antre soti yon bagay. Tout moun soti yon bagay, jan Wilno di. Ah, yon pakèt kòmantè moun yo di. E san prezans lapolis, pa gen bagay konsa. Moun yo ki kalm, kontinye pataje live lan pou moun kapab wè. E dechoukay nan e Caritas Gonayiv, e anpil bwa, anpil diri. Se dechoukay matla. Dechoukay matla. Moto, pano solè. Pano solè. Se sa yo plis soti paske gen 10 motosiklèt, 9 motokWòs, 1 moto boksè ki gentan soti. Ki soti. Ki soti. E nan moto sa yo, gen ladan ki soti avèk kas. E ki pran tout direksyon tou. Wi, ki pran tout direksyon paske Ka solèy, ka solèy, raboto, de kawo, tout. Se tout. sa k reprezante. Men Caritas te gen bagay wi non. Bon, sa gen 2 zè de tan. Caritas te gen bagay. Se pou mwen se plis ke yon depo. Non men mwen menm se anlè m te ye, m pa t wè. E se pandan m wè e diri ap pase, e tout bagay ap pase, e vwala, e chèz, pano solè, pa gen anyen ki rete Caritas. Kontinye pataje live lan. 541 moun gentan kanpe flat anba live lan. E vwala. Pataje e abòne ak France Info Plus. Peyi a kòmanse di mezanmi. Mwen ki mwen map dòmi nan lari pou m wè si ma sove lavi m. Se m pa ka kwè pou tout prezidan sa yo gen lajan nan men yo. Pou yo pè desann bagay la mezanmi. Nou gen bagay la vre desann li. Sa pa ka fè moun pase mizè, pa fè moun pase mizè mezanmi. Vwala. Aktyalite a, se Gonayiv li ye. Si w pa Gonayiv aktyèlman la, konnen ou pa konnen sa k pase nan peyi a, paske se Gonayiv. Gonayiv dechoukay, se nan Caritas. Gade moun, gade moun, gade moun, gade moun, gade moun. E 717 moun gentan kanpe flat. Kontinye pataje live an pou pèmèt plis moun wè l. Koudèy Info News, Trans Info Plus, Koudèy Info News, toujou menm kote. E 782, mèt kay la vini, mèt kay la rantre. Se yon fason pou di ke depo Caritas la, madam, mesye, li te vrèman surcharge, si nou pèmèt nou di sa, paske sa fè plis d'une heure ke moun yo yo menm, yo ap 848 moun ap monte la. Mèt kay la antre. Mèt kay la nan kay la. Donk, moun yo fè tout bagay, pano solè. 1013 moun gentan kanpe flat anba kay la. Mèt kay la rantre bal kay li. Se Koudèy ki mèt rezo a. E trans. Batri envètè ki te la, li te 36 batri. Yo ale avèk yo, yo kraze restoran, epi men kanntè k ap brile, men machin k ap brile. Ah, bon. Non, baryè devan yo lage l atè, epi yo pase pa devan, yo antre. Pyès mwen pèdi. Valiz mwen, yo pi chapiye nou la, li chapiye nou la. Yo pran pil bagay la, wi. Pyès mwen, tout pyès mwen pèdi nèt. Kanè m, bagay mwen, tout pèdi. Nèt, nèt. Televizyon, televizyon nasyonal. Wi. Se mwen gadyen baryè a. Wi, bon, mesaj m ap lanse, bon, pyès mwen yo m pèdi a, kanè m nan, kanè mwen, pyès mwen yo, tout pèdi nèt. M pa gen lòt pyès ankò. Antretan nou wè gen yon pakèt machin k ap boule nan espas la, ou pa gen enkyetid pa rapò ak sa? Bon, nèg yo, nèg yo antre, yo chapiye tout bagay nèt, nou pa konn anyen. Se kouri n ap kouri. Yo chapiye tout bagay nèt la. Yo te chapiye tout bagay nèt la. N ap rele bakòp, nou pa ka jwenn bakòp pou vin pote n sekou. Donk, èske gen jounalis ki nan espas la nan moman ke n ap pale a la? Wi, gen pa t prezan, gen te prezan. Bon, konnen gen de kèk bagay yo fè l. Men gen de bagay yo pa ka fè paske gen kèk jounalis ki pa ka antre paske peyi a bloke, se sa k fè gen pa ka vini. Vwala, nou sot gen yon ide de reyalite a, de diferant aktivite ki fèt nan yon peyi ki fèmen, yon peyi ki lòk, yon peyi kote ke sektè prive a fèmen pòt li, administrasyon piblik la tou li paralize, donk le commerce informel li pratikman tou paralize, donk Pòtoprens se sitiyasyon de baraj, de barikad, de karkas, malgre efò lapolis avèk lame te eseye fè pou kapab fè netwayaj nan nwit samdi pou louvri dimanch, men aprè le diskou du prezidan, Tousuit aprè, òganizasyon yo bloke lari e sa repete nan tout peyi a, anplis de zak de vyolans ki fèt yo. An nou pale avèk mesye Clarens Renois, Clarens Renois ki se yon ansyen jounalis ki li menm te yon temwen privilejye dè aktivite politik an Ayiti, piske yon jounalis gen aksè avèk lè dirijan politik, lè aktè an patikilye. Jounen jodi a, li se manm don pati politik ki rele UNIR an. Avèk li, via Zoom, nou te eseye konprann pwoblematik peyi Dayiti a e wè nan kèl mezi ke peyi sa kapab rekoud tisi sosyal li yo ki vrèman kraze e li pa fasil pou mete Ayisyen yo chita ansanm e sòti avèk yon konsansis. Clarens Renois. Bonswa Patrick, e m salye tout moun k ap gade pwogram sa. Donk, jounen jodi a nou nan yon kriz ki karakterize a mon avis pa omwen 2 bagay. Ou nan yon kriz de gouvènans, peyi a p ap dirije vrèman, e ou nan yon vid enstitisyonèl. Vid enstitisyonèl ki koze pa lasasina di prezidan Jovenel Moïse. Donk, ou vin gon peyi ki pa gen prezidan de la Repiblik. Li pa gen prezidan, li pa gen parleman, donk li pa gen enstitisyon demokratik yo, lajistis an feblès, e ou gon premye minis ki se yon premye minis, anfèt, de facto, ki la, ki pa gen yon lejitimite popilè e li pa gen lejitimite politik. Donk, a pati de se moman, ou nan yon sitiyasyon ou sèl yon akò global, enklizif, kote si aktè yo te ka rive met tèt yo ansanm, ki ta kapab bay yon solisyon tanporè. Dayè, nou nan yon gouvèneman de tranzisyon ak kriz la, malerezman, jiska prezan, nou pa rive fè sa. Mentnan, sitiyasyon an agrave diran sè 3 dènyè semèn avèk dè manifestasyon ki t ap revandike la chète de la vi, ensekirite, sitiyasyon de rarte de kabiran, men ki vin transfòme tou an manifestasyon anti-Ariel. Wi, toutafè. Ekoute, gen de koz okazyonèl, gen de koz prensipal a kriz politik nan peyi Dayiti. Pwoblèm de karbiran, pwoblèm de grangou, pwoblèm ekonomik, m ta prèske konsidere yo kòm de pwoblèm, ou te di sa toutalè a la, estriktirèl. Yo nan peyi a la depi lontan e yo agrave dane an ane. Yo agrave poukisa? Il fo ke moun yo konprann sa byen. Kriz ekonomik, kriz sosyal, kriz manje, si w vle, kriz lojman, e m ta menm di kriz degzistans de la majorite de la popilasyon, li ogmante paske jisteman gen kriz politik, paske gen enstabilite politik. Si te gen stabilite politik, gouvènman ki la a yo, chak fwa yo eli, ta rezoud pwoblèm nan moso pa moso jiskaske li fini, oubyen antouka li diminye, li minimize. Men nou nan yon peyi ou se le sport national, se lenstabilite. E Patrick, ou te konnen koudeta, se chak wikenn y anonse yon koudeta nan peyi Dayiti. E an efè, te konn gen koudeta chak 3 mwa, chak 6 mwa. Lòske gouvènman an anonse li pral monte pri gaz, gaz la te deja ra deja, enben, li anflame pwoblèm nan, e aktè politik yo, aktè ekonomik la, yo antre nan jwèt la tou kèlkepa. Paske, il faut dire que le chaos profite à certaines personnes en Haïti. Gen moun ki renmen gen anarchi a, gen dezòd la, paske li pi bon pou yo. Moun ki nan trafik, moun ki nan komès, ki nan kontrebann, moun ki bezwen chèche akapare pouvwa, an tou ou an pati, enben se le moman. Donk ou vin gen yon doub kriz, ou te deja gen yon kriz politik ki t ap kouve paske peyi a pa gen reprezantan lejitim nan tèt li. Se, nou pako janm rive nan faz kriz sa a, pa gen reprezantan lejitim nan tèt peyi a. E si w vle pa referans, si pou n pran 2004, lòske mesye Latortue te vin sou pouvwa a, te gen yon prezidan ke yo te lonmen tou avèk li, ki te bay yon ekilib, Boniface Alexandre, men le parlement existait ankò. Jodi a, ou pa gen prezidan de la Repiblik ki asasine, ou gen yon premye minis ki soti de nulle part kòm tonbe du ciel, ki pa gen okenn lejitimite, li pa janm pase devan parleman, donk li gen dwa fè sa l vle, jan l vle, lè l vle. Epi, ou genyen yon enposibilite, antouka jiska prezan, yon enkapasite pou twouve yon akò politik. Donk, ou gen de kriz sa yo alafwa ki manifeste, ki t ap kouve depi lontan e ki pete jodi a la a, e devan Premye Minis Ariel Henry ki la a. Kòman l pral rezoud li? Se la grande question. Wi, la, ou poze yon pwoblèm trè serye, Clarens. Nou konnen ke gen plis pase 1 an depi prezidan an mouri, de plis pase 1 an ke Ariel la. Li se rezilta yon sèten akò ke yo rele akò 11 septanm, men nou wè ke gen plizyè akò ki vini sou echikiye a, e paralèlman gen PEN, e genyen akò Montana. Ou nan klas politik la, kisa ki eksplike ke Ayisyen yo pa ka met tèt yo ansanm pou yo vini avèk yon sèl akò nan enterè peyi a pou n sòti nan sitiyasyon letarjik sa a? Kisa k fè nou pa ka rive fè tip de travay sa yo? Eksplikasyon an pou mwen menm, la a m ap analize l an tèm istorik, an tèm jounalistik, men osi an tèm politik. Se absans de kilti demokratik. La démocratie a ses exigences. E an Ayiti, òm politik nou yo, tradisyonèl yo, yo pa nan valè demokratik yo. Valè demokratik la yo, se kisa yo ye? Se tolerans, se aksepte lòt la, se la transparans, se la bòn gouvènans, e osi aksepte pafwa le konpwomi politik lòske ou pa ka pran desizyon pou kont ou sèl. Fò w aksepte fè konpwomi. Fò w aksepte pèdi yon kote pou w genyen yon lòt kote. Sa ameriken yo rele win-win situation nan. Nou pa janm rive kreye sa. Donk nou pa janm rive dyaloge antre nou menm. Donk, absans de valè demokratik yo ki pa ankre nan demach politik yo, e absans de dyalòg ki pa janm gen nan sosyete a, ou kote chak moun ki gen yon pwoblèm avèk yon moun, se pa la fòs li vle rezoud li. Fè ke jisteman, malgre lamò de Jovenel, ke anpil pati politik t ap mande fò Jovenel ale, fò Jovenel ale, se la solisyon, enben li ale, okenn solisyon pa jwenn. Jiska jodi a, nou nan enpas politik ke nou ye la. Mentnan, pa rapò a enpas sa, jisteman, la nature a horreur du vide, ou gen Ariel, ou t ap di talè a, ki pa gen okenn misyon, ki pa gen okenn redevans anvè lapopilasyon. An nou gade reyalite a sur le terrain. Peyi a, li ap anfonse nan yon kriz, enflasyon an galopant, li apeprè 35 pousan, a padon, 30 pousan, gen yon kriz de kabiran. Jounen jodi a, nan diskou, nan entèvansyon ke chèf gouvènman an fè yè dimanch, li pwente du dwa de sektè de ki, bon, li pale avèk de gang ki yo menm yo ta ap manipile oubyen kreye de sitiyasyon de twoub nan peyi a. Èske w panse ke chèf gouvènman an fè yon bòn lekti lè li rann ke se de gwoup ame ki kreye sitiyasyon de piyay, kraze brize nan peyi a? Non, m kwè ke lekti la, li kapab, eleman yo kapab egziste, men li fè yon movèz lekti pa rapò a deklanchman kriz la. Deklanchman kriz la, il fò ke nou konsidere l, gon sitiyasyon grav an Ayiti ki menm menase rive nan famin, gon kriz alimantè ki touche 4,5 milyon moun. Genyen 4,5 milyon moun, prèske 60 pousan popilasyon an k ap viv avèk mwens ke 2 dola ameriken pa jou. E epi ou gon kriz de sekirite ki grav, kote kapital la pyeje nan tout kote, kote kidnaping ap fèt, eksetera. Eleman sa yo, yo te deja la deja. E premye minis lan te konnen te gen gang nan peyi a. E gang nan yo se pa avèk plim y ap goumen, se avèk zam, tout moun konnen e ki sa y ap fè yo. E premye minis lan, jiska prezan, pa t montre w ke l t ap aji veritableman kont gang yo. Mentnan, gang yo jwenn yon sitiyasyon kote efektivman yo kapab eksprime yo libreman petèt. E yo parèt sou sèn nan la, yo pral manifeste, gen zam a la men, men sa pa anpeche ke w rekonèt gon kriz sosyal, gon kriz mwen menm mwen rele l yon soufrans imèn an Ayiti. Lòm ayisyen, lòm e la fanm, y ap soufri anpil, moun yo pa ka manje. Bon, pa ka manje a, se pa pi gwo pwoblèm nan, se mank de pèspektiv la. Moun nan pa wè kote l ap sòti la a, kote l ye a la a. Jèn gason an pa wè kòman avni l ekri devan l. Donk, absans de pèspektiv sa fè gen de moun, menm si l te konn gen bòn fwa, li ka tonbe nan bagay ki pa bon. Donk, lekti premye minis lan, se dabò li te dwe wè pwoblèm degzistans, pwoblèm egzistansyèl la. Moun yo pa ka viv paske yo pa gen espwa, moun yo pa ka viv paske sou di la la, enflasyon, moun yo pa ka viv paske peyi a pa pwodui anyen, anyen. Moun yo pa ka viv paske pa gen travay nan peyi a, sa kreye angwas, li kreye fristrasyon. Mentnan, lòske w vin ajoute 108 pousan sou pri yon pwodui ki transvèsal ki rele pwodui petwolye, enben li vle di ke lavi a pral ogmante a prèske 108 pousan tou. Donk sa kreye eksplozyon ke l kreye a la. Men byen si, tout moun te konnen te gen gang nan peyi a. Tout moun konnen gen yon seri de katye Matisan depi plis ke 1 an moun pa ka pase ladan li. Tout moun konnen ke gen yon seri de zòn kote y ap kidnape moun maten, midi, swa. yo boule moun nan machin resaman la, se te sou gouvènman premye minis sa a, se pa yon lòt gouvènman. Donk, gang yo te deja egziste e Nasyonzini vin rekonèt ke gang yo gen de sektè politik e de sektè ekonomik ki dèyè yo. Se pa yon sekrè li ye pou pèsonn moun. Se ke tradisyonèlman, moun ki nan biznis ann Ayiti yo sèvi avèk gang, e tradisyonèlman, moun ki nan politik nan peyi Dayiti sèvi avèk moun ame ke yo bay zam pou regle kòz pa yo. Clarens Renois, mwen menm avèk ou, nou konnen ki pwa entènasyonal la genyen sou Ayiti. Non sèlman entènasyonal la atravè Core Group, men lèzenstitisyon finansyè entènasyonal, Bank Mondyal, FMI, tou sa. Nou konnen ke yo toujou ap fè presyon sou gouvènman ann Ayiti yo pou yo retire kò yo nan sibvansyon kabiran avèk elektrisite. Kòm yon moun ki aspire a vini nan tèt peyi a, ki meyè apwòch ou menm pa rapò a egzijans entènasyonal la pou ke gouvènman, Leta ayisyen an patikilye retire kò l nan sibvansyon yo? Alò, le pwoblèm, si w vle, m ap pral reponn li, li pa senp, men m ap reponn li de manyè senp, pou m di pwoblèm nan, se pa sibvansyon pwoblèm nan. Pwoblèm Ayiti a reyèlman se pwoblèm de la koripsyon. Koripsyon a tou lè nivo. Koripsyon mwen di w nan evazyon fiskal, moun ki gen lajan ki pa peye leta, ki pa peye ankenn taks nan peyi a, e ki ap fè kontrebann met sou li. Ou nan koripsyon, lajan leta a, li antre nan moun nan pòch sektè moun ki nan politik la yo sèlman, e ou vin gen pa gen jistis apati de se moman, enben enstitisyon yo menm yo mande w, si w ap mande m prete kòb, si w bezwen jwenn kòb lan menm kòm èd, mwen menm men gen kondisyon m ap poze ba ou. Se yon bagay nòmal ke l ye. Se tankou m ta ka di w, m ta vin kote w Patrick, m di w pou w prete m yon kòb, m prete nan men w anpil fwa deja m pa ka remèt ou, enben fwa sa w di m, monchè men kondisyon m ap poze avè w. Ou pa pral manje tèl bagay oubyen ou pa pral achte tèl mak machin met lakay ou, paske si m prete w kòb la. Donk nou bezwen regle pwoblèm de la koripsyon andemik sa a, kwonik ki gen nan peyi a, lòske a gen de moun serye, onèt, ki vin sou pouvwa a, ki vin ofri sèvis yo a Leta e non ki vin anrichi tèt yo nan Leta. Alò, m tande kèk analis tou ki pale nan leson, nan ribrik ekonomik yo, ke Leta ka al chèche lajan nan pò yo, nan ayewopò yo, nan dwàn yo, kote ke gen anpil koulaj, gen anpil kontrebann jisteman. Poukisa Leta pa ame l de kouraj al chèche lajan sou fwontyè yo, epi tou asire l ke yo fè moun ki dwe peye taks, peye taks? Patrick, nou nan yon eta ki konplètman fayi. Lè ap pale de faillite de l'État, se enpe sa l ye. Leta pa gen otorite prezans li sou tout kote nan teritwa a la. Bann fwontalyè la, Leta Dayiti pa kontwole l. Li pa genyen, li pa konn sa k ap pase gen yon seri de pwen de fwontyè la. E sou lanmè a, fwontyè maritim yo tou, Ayiti pa kontwole yo. Bato dwòg soti tout kote antre nan peyi Dayiti san kontwòl. Donk, absans Leta, feblès Leta, fayit Leta fè ke Leta pa ka kontwole e pò, ayewopò, kote gen lajan k ap ki ta antre yo, kote pou l ta kontwole, pou l jwenn kòb yo. Donk, ou bezwen reyòganize Leta. Reyòganize Leta, li pase, a mon avi, pa 3 etap, m ta ka di prensipal. Li pase pa chwa moun w ap met nan tèt Leta. Kiyès moun k ap nan tèt Leta, k ap dirije Leta? Èske moun sa yo kapab fè l konfyans? Èske li kredib? Èske li onèt? Donk, li pase pa dè eleksyon. Fò eleksyon yo kapab sifizamman lib, onèt e demokratik pou ke yon nèg pa gen gwoup moun ame pa l, li enpoze tèt li kòm senatè, kòm depite, eksetera. E twazyèm pwen pou fè rive fè Leta fò la, se lajistis. Sètadi, menm si yon nèg, ou anndan Leta, w ap fè koripsyon, lajistis kapab sanksyone w. Mwen te nan yon reyinyon samdi avèk yon ansanm de asosyasyon de eli ayisyen ameriken, pami yo menm Madam Sheila Cherfilus, ki se sèl ayisyèn ke nou genyen jounen jodi a ki reprezante nou nan kongrè a. Youn nan pwoblèm yo poze, se ke Ayiti gen yon pwoblèm de leadership, e genyen yon lack of moun ki responsab ki pou pran dè desizyon pou le peyi. Se nan dyaspora Allen TV ye, nou an Ayiti tou, men m ta renmen yon apwòch, kòman ou wè, ou panse ke dyaspora ka ede pa rapò a konpleksite sitiyasyon ke nou gen an Ayiti la? M pa ta menm di kòman dyaspora ka ede, se yon devwa pou dyaspora pou l ede. Se lwa peyi a ki pou ouvri plis plas a dyaspora a, pou ke menm si l gon yon lòt nasyonalite ke nasyonalite ayisyèn an, ke l pran pa sikonstans, pa obligasyon, pafwa pa nesesite, m vle di, men pou l kapab toujou kapab sèvi nan peyi l. E nan lòt nivo siperyè, m kwè tout Ayisyen rekonèt sa, e etranje yo tout toutan ap di sa. Pou Ayisyen ki de valè, yo konnen ki lòt bò a, de gran teknisyen, de gran enjenyè, si ou te kreye posibilite pou moun sa yo antre nan peyi a, ne serait-ce que par la sécurité et la stabilité, enben gen anpil bagay ki t ap fèt kòm mirak avèk kominote ayisyèn de leksteryè yo ki ta kapab antre ann Ayiti, sa nou rele dyaspora, vin ede peyi a, paske peyi a nan yon sitiyasyon ekstrèmman grav, ou kote jodi a, Patrick, il faut que nou di l, jodi a la, dyaspora ayisyèn nan, lontan lè moun ap pale de li menm, yo konn ap panse a Etazini oubyen Amerik di Nò inikman. Men jodi a, dyaspora ayisyèn nan, li Chili, li Brezil, li fòseman an Repiblik Dominikèn, li Bahamas, li Turk and Caicos, li yon pakèt lòt kote ankò, li tout kote. E m pa kwè dyaspora mande plis bagay ke ba l sekirite pou l vin nan peyi l, ba l sekirite pou l vin vizite de tanzantan, ba l sekirite pou l vin fè tourism, ba l sekirite pou l vin envesti tou. Donk, sa m te anvi di pou m fini, se ke jodi a, Ayiti ap pwodui pou leksteryè, pa pou lenteryè d'Ayiti. Anpil jèn inivèsitè ayisyen ki fini, yo pa rete ann Ayiti. Ke l te lan medsin, ke l te lan dwa ou lan lòt branch toujou, yo pati al lan peyi etranje. E m ap fini pou m di w, fò w konnen ke ane sa a, 2021, 2022, ane akademik lan, La Repiblik Dominikèn diplome plis etidyan ayisyen ke L'Université d'État d'Haïti. Li pa nòmal. Donk, peyi a, gon pakèt travay ki pou fèt ladan l. Mwen, Clarens Renois, ki yon moun k ap preche linyon, la rekonsilyasyon, mwen panse ke toutotan ke nou pa fè yon vrè dyalòg nan peyi sa a, nou pa mete tèt poze, tèt nou an plas, pou nou sispann kraze sa nou pa genyen, vwa ti sa nou genyen n ap detwi yo, enben, nou pa pral okenn kote. Nou bezwen fè sakrifis sa a, efò sa a de rankontre lòt la, advèsè a, ba l lanmen, pale avèk li, diskite avèk li, dyaloge pou nou jwenn modus operandi ki ka pèmèt ke nou viv ansanm sou ti bout tè sa a. Yon edisyon espesyal de Allen TV on the Air, nan yon kondisyon toutafè espesyal, piske nou nan yon fòm de transfòmasyon, n ap gen pou n konnen plis an davantaj. Edisyon aswè a pral chita sou pwoblematik kriz la nan peyi Dayiti. Sitiyasyon an anpire chak jou davantaj ann Ayiti e an 2 fwa, chèf gouvènman defakto a, Ariel Henry pale, li pa vini avèk ankenn fòmil ki pou kalme tansyon popilasyon an. Popilasyon an k ap fè fas a yon sitiyasyon de mizè, yon sitiyasyon densekirite, men osi e sitou yon kriz de karbiran ki san presedan. Malgre pwomès ki fèt pou ke gaz, gasolin nan antre nan ponp yo, li difisil. Yè lendi, otorite yo nan Varreux fè konnen ke li difisil pou yo kapab sòti avèk tankè gaz yo paske wout yo koupe ou ankò yo bloke. Yon lòt reyaksyon pa rapò o diskou di chèf de gouvèneman defakto, Ariel Henry, ki nan dimanch te fè konnen ke, ebyen, e rezèv yo la, gen gaz pou yo kapab alimante ponp a esans yo. Premye minis la ap eseye fè yon kou entèlijan, paske si gaz yo distribiye, popilasyon kapab gen yon kalm antre lakay li, e la sitiyasyon konplike davantaj. Peu aprè lentèvansyon de Ariel Henry, Men popilasyon an li kontinye mete barikad, monte barikad yo pi wo, malgre efò ki te fèt lavèy pa lapolis nasyonal e lame Dayiti pou netwaye ri yo, kreye koulwa pou moun kapab sikile. Alò, blokaj yo gen anpil konsekans, non sèlman sou lekonomi, le blocage tue l'économie, li anpeche moun sikile al mennen aktivite pwofesyonèl yo, ni moun pa kab deplase pou ale menm nan ijans si w malad, gen moun ki ta dwe al fè dyaliz, gen moun ki gen randevou oubyen avèk anbasad, oubyen gon bagay kèlkonk pou moun nan regle, donk li difisil pou ke moun nan sòti. Donk peyi a bloke a tou lè nivo, li gen yon konsekans sur le fonctionnement normal de l'individu. Alò, pa rapò a sitiyasyon sa a, li vin konplike kòman Ariel ap sòti nan sitiyasyon sa a, kòman l ap sòti nan labirent sa a, kòman l ap kapab retire tèt li, piske sitiyasyon an kontinye ap konplike davantaj, l'étau pratiquement se resserre. An nou pèmèt ou swiv yon ekstrè nan entèvansyon mesye Ariel Henry te fè nan dimanch swa sur la télévision nationale d'Haïti, e la l t ap pale a moun ki ap fè manifestasyon yo, e li lonje dwèt sou 2 bandi ki yo menm ta enfiltre mouvman an pou diskredite li. E la, gen anpil reyaksyon o nivo de klas politik la ki panse ke mesye Ariel Henry fè yon trè movèz lekti. Frè m yo, sè m yo, chè konpatriyòt. Sa fè egzakteman 8 jou, dimanch pase, mwen te pale ak nou sou plizyè dosye e anonse kèk mezi pou n ka ale pi devan. Jodi a, devan evolisyon sitiyasyon an, mwen tounen ankò pou mwen lanse yon apèl o kalm. Mwen di tout moun tèt frèt. Poze sann nou. Ansanm, nou ka chanje sa. Nou ka rezoud tout pwoblèm yo. Mwen di tout moun, mwen konprann fristrasyon yo. Mwen vle di tout moun ki viktim nan dènye jou sa yo, tout moun zòt kraze bagay ke yo mete 20 an, 30 an, tout yon vi pou yo bati, mwen konprann e mwen pataje doulè ak lapenn yo. M ap kondane ak tout fòs mwen zak brigandaj ki fèt nan diferan kote nan peyi a. Pa gen anyen ki ka jistifye kalte dega nou tout ta ka konstate ki fèt nan dènye jou sa yo. Pèsonn pa ka di se pou zafè gaz yo piye biznis moun, yo kraze kay responsab politik, yo atake kay manm gouvènman an. Pèsonn pa ka di se pou zafè gaz yo voye moun al dechouke lekòl, inivèsite, lopital, vòlè stòk semans nan Latibonit e bwote stòk vaksen ki te la pou 118 komin. Tout moun konprann se pa pou gaz yo piye depo òganizasyon entènasyonal ki te gen stòk manje pou kantin skolè e pou ede moun nan sezon siklòn nan. Tout moun te ka wè se nèg ak gwo zam fann fwa, manch long, ki te nan tèt anpil manifestasyon. Se yon lòt prèv anplis ke se pa zafè gaz ni zafè lavi chè ki t ap regle. Se lòt bagay. E n a genyen pou nou tounen sou sa yon lòt lè. Gen yon chantye refòm nou louvri nan tout dwàn peyi a pou nou ka kontwole pi byen tout sa k ap antre nan peyi a, zam ak dwòg elatriye, e pou nou fè plis kòb rantre nan kès Leta. Gen anpil moun nou pa ta kwè ki pa kontan de sa ditou e ki dèyè mouvman sa yo. Moun bò isit ak moun lòt bò dlo deja idantifye yo. Jodi a, se panse pou n ap panse blesi yo. Nou poko ka fè bilan, men nou ka di peyi a fè anpil pèt nan dènye jou sa yo. Chè konpatriyòt, pou nou konstwi Ayiti nou vle a, se pou nou chanje kondisyon n ap viv ansanm yo. M ap mande popilasyon an poze, sispann ak zak vyolans yo. Se yon sèl peyi nou genyen, e se ladan l pou nou aprann viv ansanm. M ap di tout moun, zwazo tout plim, tout plimaj, k ap chèche sèvi ak sitiyasyon difisil pèp la, ak mizè li, pou yo voye l al fè dezòd, konpòtman sa a iresponsab. E yon jou, y ap gen pou yo rann kont devan listwa. An 1804, se tèt ansanm ki te ba nou libète. An 1986, se ankò nan tèt ansanm nou te chwazi demokrasi. Jodi a, se ankò nan tèt ansanm pou nou travay, pou nou leve eskanp figi peyi Dayiti. Imaj dega ki fèt anpil kote nan peyi a fè le tour du monde sou tout rezo sosyo yo. Li pa bèl. E se pa konsa nou pral jwenn envestisè vin kreye djòb pou jenès la. Se pa konsa n ap atire touris nan peyi a. Se pa konsa n ap transfòme ni devlope ekonomi peyi a. Tout peyi nan rejyon an ap fè pwogrè. Li lè li tan pou nou angaje peyi nou an sou wout chanjman ak pwosperite. Pou sa rive fèt, m ap mande nou rete kalm. Pa rantre nan fè vyolans, nan bloke lari, ni detwi afè moun. Leta ap travay lannuit kou lajounen pou debloke gran aks yo, pou lavi ka reprann nòmalman. Li endispansab pou tout moun mete men pou nou debloke lari a, prese prese nan tout katye yo e anpeche moun tounen rebloke l yo ankò. Paske gen fanm ansent ki bezwen al lopital. Gen moun ki blese ou ki malad ki bezwen al pran swen. Gen moun ki nan dyaliz ki pa ka tann ankò. Fòk machann yo ka sòti fè komès yo nan lari san yo pa gen laperèz. Epitou, kamyon yo ki pou pote gaz la nan ponp yo bezwen wout pou y al distribye l toupatou nan tout pwovens yo. M ap anonse nou, gouvènman an fè anpil efò pou sa, e mwen ka di nou, gaz la disponib an kantite sifizan nan tout tèminal yo pou alimante tout ponp nan peyi a. Zafè mache nwa ki t ap fè motosiklis, pwopriyetè kamyon ak machin, konpayi, makèt ak faktori monte lesyèl pa do, sa pral fini. Nou regrèt e kondane tout fòm agresyon ki te fèt sou lokal misyon diplomatik a òganizasyon entènasyonal yo. Nou pase lapolis enstriksyon pou l ba yo tout pwoteksyon nou dwe yo. Frè m ak sè m yo, mwen toujou di l e m ap repete l ankò jodi a, pòt mwen toujou louvri de batan pou tout moun ki vle kontribye pou nou jwenn yon solisyon pasifik e dirab nan kriz nou ye la a. Mwen pare pou m dyaloge ak tout moun ki gen bòn volonte. Tout responsab politik yo, tout responsab nan sektè prive a e nan sosyete sivil la konnen telefòn mwen. Mwen pare pou m chita pale e dyaloge ak yo tout lè yo vle, depi se pou enterè peyi Dayiti e pou enterè pèp ayisyen. Mwen rete kwè nou ka fè politik la yon lòt jan. Mwen rete kwè nou ka òganize bon jan eleksyon pou nou remèt direksyon peyi a bay moun pèp ayisyen an va chwazi an tout libète. Gen yon siklòn Fiona ki gen pou l pase nan zòn lan. Daprè espesyalis yo, li ka pote anpil lapli sou zòn nò peyi a e lakòz anpil inondasyon. Malerezman, gen moun ki al piye kote yo te pozisyone davans pwodui ak materyèl pou pwoteksyon sivil ak ong, pwodui ki ta ka ede popilasyon an fè fas. Li ijan pou tout wout yo debloke depi jodi a, si nou vle pare pou n pote sekou, manje, dlo, medikaman, gaz nan zòn ki ka afekte yo. Sa a pa gen politik ladan l. Moun ki anvi pran direksyon peyi a, montre pèp la nou gen konsyans, montre l nou pran kal, montre nou ka aji an moun responsab. Jodi a, se pa divizyon ak chire pit nou bezwen. Se solidarite, se fratènite nou bezwen. Mwen pa ka fini san m pa voye yon gwo kout chapo pou ekip travo piblik, CNE, SNGRS ak meri yo ki fè anpil efò nan nwit kou lajounen pou debloke lari a. Yon kout chapo espesyal pou lapolis nasyonal ki malgre mwayen l limite, fè prèv de anpil metriz, anpil pwofesyonalism. Yon gwo mèsi tou pou lame Dayiti ki mete tout materyèl lou li yo pou ede netwaye lari a. San m pa bliye tout manm gouvènman an ki rete mobilize e solidè. M ap di tout mèsi nan non gouvènman an e nan non pèp ayisyen an. Gen anpil travay ki rete pou fèt nan divès vil nan rès peyi a. Pèp ayisyen, an nou pran kouraj nou a de bra. An nou pran desten nou an men. Gouvènman m nan p ap janm lage nou nan wout. Nou ka konte sou nou. Si se pou chanje, nou ka chanje sa. Viv Ayiti, viv demokrasi ak eta de dwa. Ke Bondye pwoteje e beni Ayiti. Mèsi. Bon retour, vous êtes toujours sur Allen TV on the Air, en édition spéciale, en circonstance bien spéciale. Kriz Ayiti a, li depase lè fwontyè, li parèt dans les médias au niveau international. Li ankò yon fwa fè montre ke nou nan yon sitiyasyon enstab, nan yon pwoblèm de gouvènans. E jisteman, samdi ki sot pase la, nan North Miami Library, te genyen yon rankont ki te fèt avèk asosyasyon ki ayisyen-ameriken ki eli yo, NHAEON. Rankont sa a te fèt via Zoom avèk les dirigeants de NHAEON, men osi te genyen diferan manm nan kominote ayisyèn nan ki te patisipe via Zoom nan echanj sa a. Men nan sal la, kote ke jisteman nou menm nou t ap modere echanj yo, te genyen Madam Sheila Cherfilus McCormick, congresswoman ke nou genyen nan Washington, li te vin bay yon update de kijan apresyasyon Washington ye de kriz la. Li te bay yon update tou de rankont ke li te genyen avèk prezidan dominiken an, Luis Abinader, ki te nan OEA e ki te Washington pou rankontre Madam Nancy Pelosi, chèf Kongrè a. La, nou te jisteman fè yon ti pale avèk Madam Cherfilus aprè rankont lan sou ki lekti li e ki mezi ki ta dwe pran pou kapab pèmèt ke sitiyasyon an ann Ayiti amelyore. It's a really bad situation. Situation sa, se yon situation ki trè grav. Nou wè yo gen anpil moun kounye a sa ap soufri Ayiti. Nou pa menm gen a real government sa ap ede moun yo in Ayiti. When we had the meeting with the president of the Dominican Republic, he said in Port-au-Prince, the governor, the president has maybe five blocks that he controls. The whole entire area is controlled by gangs. So situation sa, se, it's one that's to the highest extreme right now when we're looking at the potential for Haiti being a failed state. And so with that being said, we need the U.S. to actually act to make sure that we can stabilize the country, especially when it comes to ensuring that anybody who is participating in exacerbating the problems in Haiti, anybody who's sending guns to Haiti, anybody who's helping the gangs needs to be sanctioned, and also the gang members have to be sanctioned. And that takes the U.S. actually stepping up, being one of the longest standing democracies and one of the biggest helping hands to Haiti, and be a good partner and supports Haiti's fight to stabilization. Alò, echanj yo ale tou sou atitid administrasyon an pa rapò a Ayiti. Gen anpil vwa ki soulve. Gen vwa Daniel Foot, gen vwa otorite ann Ayiti yo ki ale o nivo de Kongrè a, kòm se sèl vwa ke nou genyen, kòman motive administrasyon an pou ke l chanje politik li pa rapò a Ayiti? Bon, jodi a sa nou fè jodi a, nou vin avèk tout moun who are part of the Haitian elected officials, pou nou ka kòmanse, pou nou ka di administration la, nou bezwen administration la kounye a for them to act. Nou mande yo pou twa bagay. Nou mande yo pou yo ka designate anybody who's participating as an international terrorist. Nou mande yo pou yo ka mete sanctions sou moun sa yo. Nou wè twòp moun ap soufri. Nou wè twòp timoun ap soufri. Nou wè twòp fanm ap soufri. Tout moun kounye a yo pa menm gen manje, y ap eseye yo ka violence that nou pa ka chita pou nou ka gade e fè anyen. Se pou sa n ap mande prezidan and the administration to get involved kounye a immediately. Ou panse ke yo ka aji imedyatman san yo pa teni kont de reyalite a espesifikman sur le terrain an Ayiti, dotan ke gon lack of leadership? Well, kounye a nou gen, we just had a new level of intelligence that came in to tell us what's going on. We had the intelligence also from the Dominican Republic. So kounye a nou kòmanse ap wè vrèman sa pase. And eta nou ye kounye a, nou pa te kwè nou t ap rive la. So because we're in a different space right now, I truly the administration can also put forth the sanctions. So the most immediate will act on it, and that we'll be able to get a presence in Haiti and to help Haiti. But without a special envoy who's actually present on the ground in Haiti, we will never have a true understanding of what's happening. And that's why we're calling for a special envoy in Haiti to help us assist in the stability, the peacemaking process, and hopefully in the soon near future, we can actually help with governance, because that is another issue. But right now, it's security, security, security. Sa nou wè ap pase Ayiti, nou wè moun sa ap boule, nou wè moun sa ap looting. There's just too much violence. Chak jou y ap touye moun. Yeah, it's just come to a point where we can't sit back any longer. Nou bezwen fè yon bagay pou Ayiti, avèk n ap mande administration pou yo ka fè li kounye a. The last one, Congressman. Nou wè ke menm jan avèk Greg Abbott ap fè li nan Texas, nan Arizona, nou wè ke gouvènè Ron DeSantis ap depòte moun, voye moun nan lòt state, jan yo fè l pou Boston. Èske o nivo de Kongrè a, nou preokipe pa sa? It's clear ki ka fè moun pè de yo gen yon pwoblèm imigrasyon. But nou wè Republicans ap fè sa chak fwa. Yo fè kòmsi moun sa vini Etazini, se moun sa vini pou yo ka vòlè, pou yo ka fè move aktivite la kominote. Se pa vre, nou konn verite. Yo gen anpil moun sa vini kounye a, y ap soufri bagay political. And so as a political asylum seeker, we have to make sure that, especially in Florida, kan nou gen plis Ayisyen than anywhere else in the country, that nou pa gen a governor sa ap fè moun bagay sa yo. Avèk Congress is ready to act when it comes to that, because what he's doing right now is criminal. And I am writing a letter for us to investigate that. Paske ou pa ka trete moun sa vin la Etazini pou yo ka fè pi bon pou tèt yo konsa. Nan moman sa, peyi nou, peyi manman nou, peyi zansèt nou an kriz. Se pou nou rele yo, mete yo sou tab pou nou di, men kisa nou bezwen. Si w pa ba nou sa nou bezwen, nou gen anviwon 800 000 vwa isi an Florid, nou p ap ba ou l. Se klè. Paske se pandan nou nan kriz la pou nou ka di yo, nou nan kriz, men kisa nou bezwen. Paske lè moun nan vini, l ap mande w vwa, fò ou menm kòm yon pèp, fò ou menm kòm yon manman, yon papa, pou di vwa sa m pral bay la, pou ki rezon? E kisa ki echanj lan? What is the exchange between my vote e kisa mwen menm mwen bezwen ki se enterè pa mwen? Kilè ap gon presyon k ap fèt bò kote dyaspora a pou ke yo mande administrasyon amerikèn nan pou sispann sipòte enkonpetan, kowonpi ann Ayiti? Trè byen. Bon, sa se yon lòt sijè ki te vin sou tab la. E sa li sijere, se ke nou itilize òganizasyon ki rele NHAEON nan, ki se National Haitian American Elected Official, pou NHAEON kòmanse fè konferans de près otou de Ozetazini, tout kote ke li gen manm, pou nou chache moun k ap goumen pou fanm, moun k ap goumen kont human rights, pou human rights, e moun k ap goumen pou sipòte ke Ayiti genyen yon pi bon gouvènè, yon pi bon gouvènman. Kounye a la, lè nou tout kòmanse mete fòs nou ansanm, sa vle di New York kòmanse fè press conference, Californie kòmanse fè press conference, New Jersey kòmanse fè press conference, e nou tout ap mande Joe Biden avèk administrasyon, menm bagay la, yo pa ka pa reponn avè nou. Men ki espesifik demann ke nou ta dwe fè a Joe Biden e administrasyon an? Trè byen, nou, e kòm Congresswoman nan te di, nou ap mande twa bagay. Premye bagay, nou vle ke tout moun k ap fè zak malonèt yo pou nou label yo as international terrorists, sa se premyèman. Dezyèmman, nou mande ke pou yo pran sanksyon kont tout biznisman ki genyen enterè isi Ozetazini ki ap sipòte gang yo ann Ayiti pou Ozetazini met sanksyon kont yo. Twazyèm bagay, li mande pou yo genyen yon special envoy k ap soti nan administrasyon Biden nan ki pral ann Ayiti pou ede amelyore bagay yo. Donk nou oblije sipòte li pandan l ap mande special envoy sa. Answit, n ap jis mande kabinè la pou asire ke moun yo chwazi a, se yon moun ki pral defann enterè nou, pa enterè yo, e ki pral asire ke lè yo rive ann Ayiti, yo pa pral fè bagay yo pli mal pou nou, men se yon vrè lidè, se yon vrè diplomat ki pral assess the situation e ki pral di nou men kijan pou nou atake meyè sitiyasyon yo, pa egzanp, security, ki premye bagay. Mwen menm, Naomi, mwen fèt isi, mwen gen matant mwen, mari li ki kite Ozetazini plis ke 20 an, k ap viv ann Ayiti, e nan moman sa, yo anndan biznis yo, yo pa ka sòti. Donk pou mwen menm, se yon bagay ki pa, se pa sa m ap tande nan televizyon, se matant mwen k ap rele m, mari l k ap rele m, k ap di men sa k ap pase, k ap bay footage, ap voye sou WhatsApp, men sa k ap pase. Donk nou oblije nan moman de kriz sa, pou nou sipòte Congresswoman Sheila Cherfilus-McCormick avèk twa bagay sa ke li mande, e answit, ann nou ba li yon chans, e si sa pa mache byen, nou ka retounen back at the table and we negotiate how we should move forward. Se yon round table akoz de sitiyasyon de kriz ki gen ann Ayiti. Patrick, ou menm avè mwen, ou konnen ke Ayiti li an kriz depi anpil, anpil, anpil tan. Men sitiyasyon an rive nan yon moman kote l dejenere and we need to act and act quick. Donk, gen yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan nan aksyon ke Congresswoman Sheila Cherfilus apwòch ke l fè a. Ki apwòch li ye? Pi gwo bagay lan, se deklare tout moun k ap voye zam ann Ayiti, k ap finanse gang ann Ayiti e ki fè pati de gang ann Ayiti pou nou deklare yo kòm teworis. Donk, lè w fè yon deklarasyon konsa, viza moun sa yo koupe avèk le reste du monde. E m panse byen yo kapab sezi, ke yo gen byen ann Ayiti, ke yo gen byen dans le monde. Donk se youn nan premye aksyon m estime ki ekstrèmeman enpòtan ke Congresswoman Sheila Cherfilus McCormick ap pouse. Dezyèm bagay lan se rive a yon konsansis. Èske n ap rive yon konsansis pou n di nou bezwen yon fòs entènasyonal pou al ede mete yon ti lapè ann Ayiti pou n kapab òganize eleksyon? Alò se konsansis sa o nivo de kominote an nou bezwen genyen. Èske nou estime ke polis ki la kounye an li ka rezoud pwoblèm nan? Èske nou bezwen yon chanjman de gouvèneman, piske kounye a nou pa gen prezidan, nou gen yon premye minis ki enkapab jere peyi an? Donk, m panse se de twa kesyon ekstrèmeman ijan ki bezwen adrese, e jounen jodi an se premye pa ki fèt, men konvèsasyon an dwe kontinye pou n kapab retire peyi nou nan sitiyasyon imedyat ke li. Se pa rezoud pwoblèm Ayiti an non, sitiyasyon imedyat ke peyi an ye, ke moun pa ka move, ke ou gen 98 pousan moun nan peyi an ki grangou, e ou gen 2 pousan moun ki pase tout vi yo ap toupizi nou, mete n nan sitiyasyon ke nou ye jounen jodi a. Vwala, se esansyèl sa k te fèt jodi a nan vil North Miami, yon samdi maten, kote ke Congresswoman Sheila Cherfilus McCormick avèk diferan eli nan yonn via Zoom t ap fè echanj sou kriz peyi Dayiti a, rankont ke l te genyen avèk Prezidan Luis Abinader ki te vizite OEA avèk Kongrè a, kote ke l te pale avèk li, akonpanye de Nancy Pelosi. Donk, rankont lan atikile otou de kriz peyi Dayiti, men osi e sitou de kòman otorite amerikèn yo o nivo di Kongrè yo konprann reyalite a nan peyi Dayiti. Echanj yo te chita jisteman sou sitiyasyon ensekirite a ki preokipant, avèk tou dè zak de piyaj ki fèt sè dènyè zè ann Ayiti. Dirèkteman depi vil North Miami, Patrick Eliancy avèk Gary pou Allen TV on the Air.